Bon! Lemond, m salye nou. Si n ap swiv videyo sa, maten, bonjou. Si n ap swiv li la, apremidi tou, bonswa. E mwen t lanmò 100 jou, pa gen jou, brakiyèt pa pè vapè. Mèt plenn nan. Aben m te antre tèt mwen kou yon fo kòb. Men imedyatman, gen sa t pase t pa fè m byen, m oblije soti tèt mwen, imedya. Mwen m te di m pa t ap fè laprès. M pa t ap fè laprès ankò, m te antre tèt mwen, m pa t nan laprès. Imedyatman yon bagay fè m mal, il fo m pale. Nou te nan konta depòte Carl Henry. Depòte Carl Henry se yon gang, Lanmò 100 jou se yon gang k ap manyen afè moun. Men mesye, kouman nou fè pou nou nan kont a depòte Carl Henry, men m te di depòte Carl Henry, mwen menm Lanmò 100 jou m ap pran l kanmenm. Pase m kwè nan tèt mwen. Sa se timoun mal konprann mwen yo. Ou konprann? Jwa bèt la pa manyen ke l. M te di Carl Henry m ap pran l kanmenm. Kouman nou ta fè lemond? Carl Henry se yon gang. M se yon gang. Pou m tiye Carl Henry pandan m te di Carl Henry m ap pran l kanmenm pou m fin tiye Carl Henry. Depi lè a chèf pa vle kite m poze. M fin tiye Carl Henry m tou prè teritwa Carl Henry a. Se lakay Carl Henry m ye la. Anba galeri Carl Henry m chita la, entèvyou sa ap fèt. Depi lè m fin tiye Carl Henry a, m gen 3 blende k ap ban m pwoblèm. Anben Carl Henry, e Carl Henry te Jovenel. Carl Henry yon polisye li te ye, e pa li te chèf gang. E pa gang a gang ki t ap batay. Mesye, mwen di sa toujou, mwen menm m pa plase pou m anfas lapolis. Se gang a gang ki t ap batay. Pandan gang a gang t ap batay, nou fin tiye Carl Henry, kounya la, lapolis, nèg ki ta Carl Henry, ki t ap sponsorize Carl Henry yo, ki se Jerry Monroi, ki se Zokiki, Carl Henry arete, k al lage Carl Henry, kouman fè yo arete yon nèg san zam, nèg la pa ka lage, pou yo arete yon nèg a yon kadachikòv, pou nèg la ta lage, pou nèg la nèke pa fè menm 5 mwa prizon pou l lage, mesye. Mwen m pa vin anfas lapolis. Le moman kounya la, Lapolis ap mennen operasyon l. Lè e lapolis a lapolis. Lè e lapolis ki ba yon bandi yon doulè, pa chalè. Men si m wè se gang a gang. Men pinga jou, pinga jou, m touye yon lapolis vòlè, m touye yon lapolis gang pou m tande gen plen. E mesye, yon loray kraze m, m ap pran youn kanmenm wi. M ap pran nou wi. E antre nan teritwa moun, vin fè salte pou bandi a bandi. Men m ap pran nou, sa e ka depòte a m ye la. M pa gen anyen pou fè m kite ka depòte a, sèl mouri sèlman. M deja lamò deja, m pa ka di lamò. Sèl mouri pou fè m kite ka depòte a. Paske si m te di yon nèg, m t ap anfas lapolis. La m gen Galil, m gen T65. M gen M11. Ou konprann? M gen M14. M gen M30. M p ap kontwole konbe lòt zam ke m gen la. En mesye. E mesye lapolis yo m di nou sa byen. E chèf lapolis la. Chèf lapolis la toujou. Laurent Charles. Mesye, pran sa a la chay pou mwen. Pase mwen menm, gade dat m ap fè gen m te fin poze m di konsa m p ap fè laprès. Men mesye, si m pa enpeche nou manje, si nou enpeche m twalèt, sa nou jwenn se pa nou. Pase m gon galil byen file nan men m pa ka gen baton m nan men m pou m kite chen vin mòde m. Pase nou konn kiyès m ye deja. E m gen m gon lame dèyè m, nou konnen lame sa 4 ti kout bal pa ka dekouraje yo menm pou blag. Si 4 ti kout bal dekouraje bizango sa m pa gen bizango dèyè m. Sèlman se yo menm pa gen plen, men pinga jou. Se mwen menm Lamò 100 jou. Mesye jounalis yo. Mesye jounalis yo. Mesye jounalis yo. Pandan m fin touye depòte a, se nèg sa yo t pa ban m bouda chita ki se lapolis a 3 blende, 2 blende k ap ban m doulè. Men pinga jou se mwen menm Lamò 100 jou lè a. M konnen gen sa gen sa k ap di byen, gen sa k ap di mal. Men moun ki di byen an ke Bondye beni n. Men moun ki di mal la tou kon loray boule l. Paske nou pa viv pou moun nou menm. Nou fè sa nou ka fè. Tout moun se fè sa w ka fè. Se jere sa w ka jere. M pap ka, m pap jere, m pap jere boutèy wonm sa a. Epi si yon moun rele m li di Lamò 100 jou sa t pase pa ou te jere boutèy wonm sa a, m pa ka di l wi e mwen te jere l. Anben sa t pase. Anben m ka di depòte a pou kiyès depòte a t ap vòlè. E nou te konnen depòte a e gwo vòlè l te ye. Nou te chwazi pandan m touye depòte a e m te di nou depòte a pa ka siye kajo m ap tiye l. Poukisa m fin touye depòte a, m chita nan teritwa depòte a kounye a e si yon bagay nou pa ta pri kounye a pou m ap jwenn chèf, pou m ap jwenn chèf e poze m chita ka depòte a. Sa nou fè k pi bèl la e ka depòte a m ye. Mesye, mesye filme, filme mal konprann yo pou mwen. Pase si pou m ta moutre, pou m ta moutre leta si m ta di m ap goumen avè yo, m gen zam pou m goumen avè yo. Kounye a nèg yo lage yon bakòp men n ap fè 100 k ap fè abi. Nèg yo se pran moun sou lari a, tiye moun, se pran moun sou lari Latranblè depi yo arete w pa gen moun ki wè y al tiye w, boule w. Èske l fè sans mesye? Non. E madanm mwen m okipe wi cheri nan entèvyou. Anben mesye, kòm nou menm, nou apatyen de leta, kontwole zam nou wè m gen la, gade mal konprann m gen nan do m si m defile nan yon teritwa si lapolis la ki pot chay mwen. Lè fini, filme ka depòte a pou mwen, wè kay sa, m pa gen anyen pou fè m kite l menm. M pa gen anyen pou fè m kite kay sa. Sa e kay mwen l ye men menm. Men ni kay depòte a e kay mwen l ye. Silvouplè, jounalis yo fè yon parèt anndan film nan anndan mwen. Mezanmi, Mesye gade nèg ki sou do kay, nèg atè, nèg anlè. Yeah. Pase wè la, la se kay depòte a. La se kay depòte a, tout lame a dèyè m la. M ap vote kay depòte a. Men m regrèt m te boule kay la. Ou konprann pase kay sa, se kay mwen li ye. Sòlda yo aranje nou pou nou ba jounalis yo pase. Kay sa se kay mwen li ye. E di nou non, ki kote depòte Carl Henry li menm ta pral jwenn lanmò l? Anben kote depòte Carl Henry ta pral jwenn lanmò l, nou pa sipoze foure twòp dlo nan kalalou. Paske mwen menm se koutwal mwen met pou misye pou m pran misye. Ou konprann? Paske si nèg la ka gang, gang a gang ap goumen pandan m fin touye nèg la, pandan m fin touye l, m fin touye nèg la pou lapolis enpoze m chita nan teritwa m, teritwa sa e pou mwen l ye kounya l pa pou Carl Henry ankò. Ou konprann? E silvouplè, ni moun ki aletranje nan teritwa Carl Henry, nou pa enpeche moun ki pa konplis vin lakay yo. Depi yon moun ou pa konplis, ou mèt te aletranje, desann Belonton. Belonton, Belonton pa la Mò 100 jou l ye. Ou konprann? Ni moun ki deyò, depi ou pa t konplis, ou p ap vin sèvi antèn. Ou te kite kay ou vid, antre lakay ou. Antre lakay ou. Pase kay sa se kay nou l ye. Teritwa e teritwa nou l ye. Wè tout sa la se kay depòte. Men m egrèt nou te met dife nan kay la wi. Men nou konnen lè nou di depòte Carl Henry alò se t on chèf gang, kote lòt gang li menm li t ap okipe? Kijan? Kote rès gang tankou li menm te gen nan alantou a? Non nèg sa yo pa ka kanpe. Nèg menm Carl Henry konnen l pa ka kanpe. Menm Carl Henry konnen l pa ka kanpe men w konnen frekansite. Lè nèg la ap fè foli l gen kran. Men bon bagay li ka jere vre. Men e talè ou sot pale de Zokiki ki ta libere depòte Carl Henry e Ansanm ak Jerry Moa. Men de ki Zokiki w ap pale menm? Èske se senatè a? Senatè Zokiki. Li gon jwèt non rele Senatis. Men èske se pa yon akizasyon ou di mwen se yon bagay ou konfime e Jean Renel Senatus se li menm ki ta founi depòte a avèk minisyon? Se yon bagay ke m konfime. Yon bagay m konnen menm. Ou gon mesaj w ap voye pou senatè a? Mesaj m te ka voye pou senatè a, senatè a konnen ameriken nou ye, nou pa gen sòl, nou pa pile. Ou konprann? Li konnen e ameriken nou ye, nou pa gen sòl, nou pa pile. Depi l konplis, n ap pran l kanmenm. Èske se yon menas ke n fè l? Nou pa konn fè moun menas. Moun ki fè moun menas se yon bagay ke l pa ka fè. Depi yon bagay ke w konnen w di l ou ka fè l, li pa menas. Men enfòmasyon tou ta fè kwè ke baz 400 Mawozo ap travay de konsè avèk yon moun tankou Vitelòm. E se sa k fè 400 Mawozo jodi a la chwazi kanpe jan l kanpe a nan Kwadèboukè. Alò e kisa nou ka di moun sa yo de zanmitay ki egziste ant Lanmò 100 jou avèk Vitelòm? Non, nou menm, nou ka chwazi zanmi a yon moun, nou gen alo. Nou menm nou tèlman fè, nou tèlman ka fè tout sa nou vle fè lakay nou, pou nou ta mande yon moun ranfò, fò e lè nou pral neye, se pa yon bagay ki fasil. Se pa yon bagay ki fasil. Pandan moman sa yo, nou. E sa y ap di sou tout radyo nèt, sou tout rezo sosyo, e sa ke m tande y ap di. Pandan moman sa yo, non 400 Mawozo site anpil nan dosye kidnaping. E kisa w ka di de sa? Bon, nan rezo, nan ba afè kidnapin, se sa ke yo di, paske se peyi a k ap fè kidnapin, se pouvwa a k ap fè kidnapin. E tout peyi k ap fè kidnapin. Si se nou t ap fè kidnapin, ankò pi bon toujou, paske nou menm lè nou fè kidnapin, nou konn sa pou nou fè a lajan. N ap ede moun ki pa kapab tout bagay nèt. Alò w vle di leta konplis? Bon, m pa konnen, mwen m pa pale a moun. M voye dlo, si l mouye yon moun, w a chèche kò w. Ay men nou mal panse, on konn ay kay pou m ta kraze ba e. Ay lòt semèn nan la, mwen e la m gentan abite. Men nou wè kabann la kote ou dòmi. E lè w abite e nou wè kabann kijan w fè pou dòmi? Non bèt sere, bèt sere pa konn gen afè kabann. Nou menm nou jwenn yon moso katon nou abiye. Ou konprann tout sa nou jwenn nou abiye. Sa a bon pou n abiye. Nou pa jwenn manman nou tete grann epi ratifye.